Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de ki kote, ki lè nou pral gade videyo a. Jodi a se yon plezi pou nou pote ti videyo sa pou nou sou chanèl Jean Ronel la. Non mwen se Jean Maxon epi lòt zanmi an ki konn ansanm avèk nou an se Gaz Maronel. Jodi a nou pase la pou nou moutre nou kòman pou nou mete kach ne. Paske nou wè gen anpil moun ki pa konn kòman pou yo mete l. E gen moun ki mete l nan kach ne sa, ou kapab pran maladi ki rele kowonaviris la ladan l tou. W ap fè prevansyon, men nan kach ne ou mete a ou kapab pran l ladan l. Ebyen jodi a nou pase moutre nou kòman pou nou mete kach ne a. Pa bliye abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn nan videyo ke n ap poste yo. E pa bliye peze ti klòch notifikasyon an, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou kapab jwenn tout dènyè videyo ke nou pral poste yo. Paske nou pral poste de bèl, bèl, bèl ti videyo pou nou ki ap itil nou. Mwen espere ke nou konprann sa ke mwen vle di nou. Ebyen, gen moun lè y ap mete kach ne a, yo fè, yo nik pran kach ne a, gen ki kenbe kach ne a konsa. Yo vin yo mete l konsa. Oh, yo pa bon. Yo pa bon. Gen moun lè y ap pale ak moun, yo desann kach ne a pou yo pale ak moun nan. Yo mete li anba manton yo. Gen moun, yo mete l konsa, yo kite nen yo deyò. Se pa konsa w mete kach ne a. Donk, lè w ap mete kach ne a, ou mete, ou pran kach ne a konsa w fè. Ou lave men w avèk yon alkòl avan, epi ou pran kach ne a nan de dwèt konsa w fè, konsa epi konsa, ou mete kach ne a. Epi, si l pa twò nòmal, ou kenbe li konsa. Sa, se pou yon kach ne ki pwòp. Lè w ap retire kach ne a, gen moun ki nik vini ki kenbe kach ne a konsa, yo retire l. Sa m wè sa, nou pa dwe fè l konsa. Kach ne a, konsa nan nen nou, lè n ap retire li, nou pran yon ti alkòl, nou lave men nou, epi nou fè konsa. Nou fè l konsa, nou pa dwe manyen sifas sa. Epi nik lage li nan yon poubèl. Lè w fini, ou lave men w. Paske lè w ap retire kach ne a, gen jan w kenbe kach ne a, ou deja pran nan maladi a. Gen jan w kenbe kach ne a, ou gen dwa t ap pale avèk yon moun. Pandan kach ne a nan bouch ou a, li menm li pa gen kach ne a, boulèt yo tonbe sou sifas kach ne a, epi lè w kenbe kach ne a konsa, epi kounye a la vin soti ke ou ratrape maladi a. Ebyen pou evite sa, mete kach ne nou jan nou dwe mete l la. Mete li konsa, epi lè n ap retire li, konsa epi jete nan yon poubèl. Donk, se ti videyo sa ke m te pase pote pou nou, mezanmi. Abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an pou nou pa rate okenn nan videyo ke nou pral poste yo. Babay, n ap kwaze pou yon lòt videyo.